te fè tout nwit w ap bat bèt, dòmi a liv la ba w tèt ou gen moun ou pa ka ranplase. Se yon foli ou gen, se yon pretansyon ou genyen, ou leve bra w pi wo, ou te fè plis klas pase l, ou fè rechèch konn ki kote l te lekòl, ki nivo li, men e gras la? Yo rele gras la gras enfini. Yon moun ki dan la gras ou pa konn nivo l. Yon moun ki ilimine pa la gras de Dye, se moun ou pa ka pati dèyè l. Paske se yon moun ki an wout vè lenfini. Kòm yè swa nou t ap chante, trete Bondye te siyen avèk nou an se ajamè. E ajamè sa a, yon moun pa ka swiv nou. L ap pèdi. Gen moun si w swiv li, w ap rive yon degre w distrè. Gen moun w ap anmède, gen moun w ap nwi, si w pa ba l legen, w ap rive yon degre w distrè ak tout fanmi. Gen moun ou pa ka pouswiv li, wout li long. Sa fè nou di kretyen yo pran anpil prekosyon. Ou menm k ap chèche Bondye, fè levanjil la, kòm demen maten nou gen pou nou rankontre, fè levanjil la avèk swen. Paske se sali k la, le salut. Lè la chè detwi pa la maladi, il ne reste que le salut. Lè doktè a retire yon sen, kounye a ou vin vilnerab, kote ke ou pa gen ekilib sanitè. Ou pi pre laba ke bò isi. Il ne nous reste que le salut. Lè pye a enfekte, sik la pete nan tout pye a. E daprè dènye kalkil medsen an fè, li wè se pye a pou l retire paske enfeksyon ap monte. Ou nan gon pye edmi. Il ne reste que le salut. Lè w sou beki, lòt pye a sispann. Il ne reste que le salut. Lè anndan pa yon ilsè, anndan estomak gate e li devlope pou yon respirasyon ki gen yon enfeksyon ladan l, sa vle di anndan tonbe an pouriti. Il ne nous reste que le salut. C'est le trésor, le trésor par excellence, le trésor final. Lè zye a katarak la rive, li kouvri limyè ou pa wè. Malgre linèt, malgre yo grate l, men ou pèdi vizyon, ou pèdi vi a, ou wè pou kò w. Depi sizè diswa ou pa wè. Fò se yon moun ki kondwi trezò le salut. Le trésor final. Wi, se trezò a sa. Le salut. E sali sa a, nou pa ka pran l avèk lejète. E Lesenyè ap rele nou, l ap mande nou kote nou ye. Paske li gon bagay li pwograme, li gon bagay li planifye pou nou. Se pa wout ou sa. Ou pèdi, vous avez égaré la route. Ou pase par des sentiers détournés. Se pa wout la sa. Ou te vin antre nan levanjil pou le salut, men ou pa t vin antre pou plas. Ou pa t vin antre pou nèg sèvi avè w kòm enstriman lè l bezwen joure pèp la pou se ou l bay preche. Gen de lè w kanpe w ap preche e voye yo voye w. Ou pa t vle òm de Dye pou moun ap sèvi avè w kòm yon ti tonton a pil. Se pou l parèt figi l pou l regle sa l ap regle a, men l pa dwe kache dèyè w. Sèvitè Bondye w ye, ou pa t dwe antre nan won sa a. Ou koute Bondye chè. Batay sa k te fèt nan le dezè sa a, se yon batay ke le syèl fè l. E le syèl tèlman konnen batay sa koute, li bati legliz avèk fòs ponyèt li. E li di, et les forces du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Je te donne les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. Et ce que tu délieras sur la terre sera délié. Paske l konnen legliz se yon deklarasyon de gè. E malerezman, nou pa konprann enpòtans legliz. Nou pran legliz pou nenpòt kwa, nou pran legliz nenpòt jan. Ou anndan legliz, ou toujou gen menm vye mès la, menm vye jouda, menm vye pale sou moun, menm vye gade rad moun, gade sandal moun. Legliz te dwe gen yon lòt imaj. Se sèl sosyete ki te dwe gen ladan li sa k rele la concorde. Nou t ansanm la, nou pa nan fè patizan. Mwen m t antre nan levanjil, m antre legliz, m se pitit malere, pitit sòyèt, m pa ka antre nan ran gran prela.